Frè m ak sè m yo, nou salye w nan non Sovè a. Nou ankò tounen sou plato a pou nou kapab kontinye reflechi ansanm avèk ou sou senkyèm etid nou, refleksyon nou yo sou lavi de Kayen. Kayen se yonn nan moun ki fèt nan yon fanmi. Dabò, pa gen pèsòn sou latè ki pa soti nan yon fanmi. Lè nou pale de fanmi, nou wè manman, papa, pitit. Nou vin reyalize ke Kayen, malgre l soti nan yon fanmi, malgre Kayen grandi nan yon fanmi, men nou reyalize Kayen pa deside viv ak moun. Kayen pa vle viv ak moun. Sa vle di, Kayen ki bò kote w la, li oblije bò kote w paske se moun ki fè l. Men, ou mèt tann, nan yon ti tan byen kout, Kayen ki bò kote w la, li pral vire kontre ou, menm jan Kayen prensipal la te vire kontre pwòp san l, kontre pwòp frè l. Frè m ak sè m yo, Kayen ansenye nou li se yon danje. Nan jou k ap vini yo, nan yon ti tan byen kout, jan pwovèb ayisyen an di l lan, Kayen ka fè w konn jòj, paske objektif li se pou l detwi pwòp antouraj li. Lè ou genyen yon gwoup de moun w ap viv bò kote yo, kit se fanmi, kit se vwazinaj, kit se kòlèg de travay, nou pral esplike w kèk karaktè ki lakay Kayen, e lè w dekouvri tip de karaktè sila yo kay moun ki antouraj ou, k ap viv nan menm antouraj ansanm avèk ou, nou vin mande w pou kapab pridan epi mete w plis nan Bondye pou l kapab epanye w anba tip de Kayen sila yo. Kayen se yonn nan moun ki renmen tout pou li. M pral ba w yon grenn egzanp. Ou ka fè Kayen kado yon 10 kilo diri, yon ti galon lwil. Konsa tou, sa depan de posiblite w. Ou ka bay yon ti monnen tou. Kayen sila pa gen anyen l ap di w mèsi bokou. E kèlkepa pita, lè l jwenn avèk yon moun ki nan plis nesesite pase l, li p ap lonje men avèk li. Sa vle di Kayen genyen yon karaktè li renmen tout pou li. Dezyèm karaktè nou pral esplike w de Kayen. Kayen rayi pwòp antouraj li. Kayen genyen pwoblèm avèk pwòp moun ki nan antouraj li. Kayen vle resevwa sèlman, men li pap bay. Kayen pa deside bay, e pa gen anyen k ap fè Kayen lonje men avèk pwòp moun ki nan antouraj li. Kayen toujou genyen yon sajès lakay li sou pretèks ke tout sa l ap tande se laverite, e poutan anndan l pa gen anyen li aksèpte l. Pa gen anyen, absoliman ryen ke li aksèpte. Kayen genyen yon bann atitid ke li ofri a moun ki idantifye l de men ki sa l ka fè, kiyès li ye. Kayen toujou vle elimine moun k ap fè vyolans, osinon l pran pòz li rayi moun k ap fè vyolans. Epoutan Kayen, se li menm ankò ki chèf vyolans lan. Frè m ak sè m yo, Bondye nan syèl la pa janm voye mesaj bay ou pou gremesi, men anpil fwa ou viktim se paske w enkredil. Ou pa gen kapasite pou kontwole ki tip de Kayen ki bò kote w. Men si w kole w plis nan Bondye, Bondye ki se papa w, Bondye ki se tout pou ou a, li va epanye w anba tip de moun, de tip de Kayen vyolan sila yo. Ke Bondye nan mizerikòd li beni w, frè m ak sè m yo.